Nou salye, se yon plezi pou nou avèw nan videyo sa. Pa gen pale anglè nan kòmansman ane sa si ou pa konnen mo sa yo, vokabilè sa yo ki trè trè enpòtan pou aprantisaj anglè w. Ok, atravè videyo sa nou tou swetew yon bon lane, bon lane 2024 nan non Papa Bondye e nou espere ke rèv ou reyalize, rèv sa ke ou genyen ki se pale anglè a, nou espere ke rèv sa reyalize. Kontinye travay, kontinye aprann, Kontinye gade leson nou yo, kontinye pataje yo pou w kapab atenn objektif sa ke ou genyen an. Ok, fraz sa yo nou pote pou ou a se de fraz ki vrèman enpòtan e nou espere ke ou gade leson an jiska lafen. The first one is Happy New Year. Kisa Happy New Year vle di an kreyòl? Sa vle di pase bòn ane. Ok, bòn ane, Happy New Year. Sa lè w ap swete yon moun bòn ane. Happy New Year. Ok, dezyèm ekspresyon nou pote pou ou se best wishes. Kisa best wishes vle di an kreyòl? Meyè ve. Lè w ap di moun nan tout bon bagay yo se pou ou. Sante, pwosperite, lajwa. Ok, ebyen, best wishes ki vle di meyè ve. Twazyèm fraz nou pote pou ou se good health. Good health se lè w ap di moun nan bòn sante. Bòn sante, good health. Good health, bòn sante. Good health, bòn sante. Ok, ke tout rèv ou yo, ke tout rèv ou genyen pou ane 2024 la yo reyalize. Kòman w ap di sa an anglè? May your dreams come true. Ke tout rèv ou genyen yo, yo reyalize. May your dreams come true. May your dreams come true. Ke tout rèv ou yo reyalize. Ok, si w ap mande yon moun yon konsèy pou ane a, kisa w dwe fè ak kisa w pa dwe, kisa w pa dwe fè, kòman w ap di sa? Give me an advice. Give me an advice. Give me an advice. Sa vle di an kreyòl, ban mwen yon konsèy. Give me an advice. Ban mwen yon konsèy. Ok, nou panse ke w deja renmen leson an e pataje leson an avèk yon fanmi. Kòman w ap di, ban mwen nimewo an anglè? Give me your number. Give me your number. Ban mwen nimewo telefòn ou. Give me your number. Kòman w ap di, e ban mwen yon bizou, ok? Ban mwen yon bizou, ok? Oubyen anbrase m. Give me a kiss. Give me a kiss. Ok? Kòman w ap di, ban m lokalizasyon w? Ki kote w ye? Ban m lokalizasyon w. Give me your location. Give me your location. Ban mwen lokalizasyon w. Give me your location. Kòman w ap di ban m yon ti èd, ban m yon kout men an anglè? Give me a hand. Give me a hand. Give me a hand. Kòman w ap di ban m yon repons? Ok, m ap tann repons ou. Ban m yon repons. Give me an answer. Give me an answer. Give me an answer, se lè w ap di ban mwen yon repons. M ap tann repons ou. Alò, nou te pote 10 fraz pou ou ki te ki vrèman enpòtan. Nou espere ke ou te renmen leson sa e pataje l avèk yon zanmi paske fraz sa yo trè enpòtan nan kòmansman ane a. Y ap vrèman ede w pale anglè e y ap vrèman ede w atenn objektif sa ki se pale anglè tankou yon natif. It was your teacher Victor. N ap kwaze nan lòt videyo e nou espere ke ou pataje leson sa avèk yon lòt moun pou ede l aprann tou. See you next time. Ciao.